Enben, pa gen pwoblèm, gen bagay fò m montre w nan gita a. Kouman sa rele, pa egzanp? Sa rele pik. Kouman i rele? Yon pik. Non. Yo rele i pik, men gen yon jan pou pwononse. Fò w bay tout non i nèt. Se pik kan. Pik kan. Pikan. Pikan. Vwala. Ti frè a tòs. Ti frè a tòs. Vwala. Kouzen breks. Kouzen breks. Pran ti bèk ou. Kouzen breks. Kouzen breks. Egzakteman. Nan afè gita, m ekri anpil liv. M kwè m ekri 30. 54. Wi. 30, 50. 30, 54. 30, 54 liv m ekri nan gita. Oke, ti mesye? Nou pa ta bat yon bravo pou sa? Yes, talk. Nan gita a, gen bagay fò m montre w. Sa, sa kon pye bwa yo fè l. Gita a kon pye bwa yo fè l. Oke? E sa yo se kòd. Lè m di w kòd la, se pa kòd yo mare bèf, ni kòd yo mare batiman. Sa se kòd. Ou tande? Kòd. Mentenan, gen kèk akò fò w konnen. Pa egzanp, kòman akò sa rele? Sa. M poko rive nan nivo sa. M poko rive nan nivo sa. Ou wè l sanble ak on, ou wè l sanble ak on do majè? Non, sa se on do majè. Oh, do majè. Sa se on do majè. E pran nòt, pran nòt, ekri ti. On do majè. Oke? Do majè. Oke. Akò do. Do, do, ẹhẹ. Do majè. Ok. Do majè. Pa egzanp, akò sa. Sa se on fa li ye. Ou wè jan m fè ak de men, sa se on fa li ye. Ok. Ou konn ki fa sa ye? Non. Sa se on fa tèt dyòl. Fa tèt dyòl. Ẹhẹ, sa ye, fanm k ap jwe gita ou wè se fa sa a yo mete. Oh, ok, ok. Ekri, fa tèt dyòl. Fa tèt dyòl.